bay. Mwen prefere machin nan poko bay. M ap wè sa. Machin nan poko bay. Machin nan poko bay. Retire kò nan dosye sa, tande. Pablo fèk vin la. Ok, retire kò nan dosye. Travay di sèlman. Travay di, yo pa ba w regle anyen pou yo. Kòmsi mwen e apranti sèlman ki gen respè nan travay sa la. Nan jou la patwon gen pou l on bagay wi. Gen pou l on bagay. Depi se anba machin, depi se boulon, depi se sesi, depi se sela. Bagay pou pale. Ou anfòm la? Anfòm la, anfòm la, e bòs la. Ou anfòm? M avèk DG a la. Monchè, misye gon pwoblèm k ap pase. W ap byen frape wi. M renmen jan w ap fè l la wi. Ayayay. Gon pwoblèm anndan garaj la la DG. Sa k pase menm? Monchè, w ap ba yo la wi. Sa youn nan de ti apranti yo. Monchè, ou wè de mesye yo vin nan vin. M ap chache yon frechè, m pa ka kite w nan solèy la. M ap chache yon ti frechè. Èske w wè sa m di w? Monchè, gon bagay k ap dewoule nan garaj la la. Sa k pase? Etanke asosye m, èske w wè sa m di w? M oblije rele w pou m mete w okouran. Paske si m ap pran yon desizyon, m pa ka pran l dèyè do w. Èske w konprann? M konprann, m konprann. Paske si m fè yon pèd, se ou k fè pèd la tou. Wi, sa w fè nòmal. O, lajan nou deyò la wi menm. Vwala. O. Monchè. Shit man, shit. Wè la depi wè de DG yo ap pale la gon bagay man. Yo m pa kwè mwen a frè a tankou yo ta vle dekouvri la non man shit. Fòm met frè a sou menl man. Twòp met frè a sou menl papa. Batri machin kliyan ap pèdi la, boulon ap pèdi. E se sa m di w, avrè gen 7 jant ki pèdi la. Men gon kliyan ki di m konsa, li te vin ranje machin li la, li rete, li rete, li machin li sou 3 kawotchou. Men m panse e triple li t ap ye. M panse e blag l ap ban m wi. Se yon wont li ye pou garaj la. E garaj la gen non. Talè, ou raple w valè goumen n goumen pou n rive la. Èske w konprann? Monchè, men m vle pran yon desizyon. Men, èske w konn kiyès k ap pede fè sa a? Monchè, men kanmenm, fòk gon moun. Ban m mete w alèz. M ap pèdi bagay depi avan menm m te gentan pran 2 apranti m, 2 nèg yo, 2 lòt. Èske sa m di w? Ok. M te kòmanse pèdi bagay depi avan sa. Ok, ok, ok. Men kòmsi m ta di w, pandan m vin pran nèg yo, vin gen plis bagay k ap pèdi. 2 lòt nèg yo. M met nan tèt mwen, èske se yon bagay yo fè kòmsi m ta di w pou antrave lòt nèg yo. Tankou sa gen gwo je a. Egzakteman. Avèk lòt sak mèg. Mèg, mèg la. Monchè, 2 nèg sa m pa fè konfyans menm, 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 menm. E youn nan rezon ki fè m voye rele w, èske sa m di w? Men. Pou n ka pran yon desizyon. Men m te sou menm avè yo wi. Paske m pa ka konprann yo. Ya, ya. Yo te. Wa di se nèg sa k mèt garaj la. Tèlman yo ba w pwoblèm. Lè y ap pale, lè y ap pale avè m, yo pa respekte m. Bon, dènyèman la, yo leve men sou yon kliyan la. Oh! Bon, kòman ou fè konn tout bagay sa epi ou pa di mwen? Ebyen, tande m. M t ap veye yon dènye erè nan men nèg yo pou m pran yon desizyon. Nenpòt ti erè yo fè. W ap fout yo atè. Nenpòt ti erè sa gen. Se poutèt sa m voye yo la pou m mete w okouran. Nou pa, garaj la pa ka pèdi non. Sa m ap di w. Men bòs la pa fè sa konsa. M jere kliyan yo. Depi talè a m ap gade w. Wi. Sa byen frape, yon bon bòs misye ye. Wi, sa byen frape. M wè sa wi. Ya, sof ke men li pa sipoze ap depoze sou kabwa. Wi, wi, èske w konprann? Jan w wè m di w la, jan w wè m di w la. N ap pran yon desizyon, n ap veye yon erè yo fè nan semèn nan la m ap voye yo ale. Kèlkeswa lè li ye m ap voye yo ale. Pa gen pwoblèm gason. M voye rele w pou n te ka planifye bagay paske ou pa ka asosye m si m ap pran yon desizyon pou w okouran. Yeah, yeah, fò m okouran. Yo bezwen kraze biznis nou. Voye ale. Nenpòt moun nan wi. Li valab pou tout moun la. Li sispèk se mwen al chèche, wè kou rantre nan machin nan. M swiv sa, m swiv sa, m swiv sa, m swiv sa. Pa gen pwoblèm. A talè pou di mwen, m ap jere motè a. Se sa m sot fè la, monchè. Sa m ap di w lan pi enpòtan isi, monchè. Mwen dan nan motè a, men. Mwen sa w fè a, yo, sa m ap di w lan pi enpòtan, yo. Kisa k pi enpòtan ke travay, Pretty Boy? Patwon m sot wè k ap pale a DG a la, de jan m wè y ap pale an la. Yo, kòmsi m sispèk yon bagay. Yo, pandan y ap pale la epi m fè fant dèyè machin nan, men jan m wè y ap pale a yo trè strik. Kòmsi m tande yon bagay ki di sa k konn a linèt la sèlman. M pa tande anyen ankò. Ti granmoun nan konn a linèt tou wi menn, ti granmoun ki ta pwisan menn li a linèt. Kòmsi m gon presantiman menn gon bagay nèg sa ap prepare menn. Y ap prepare pou yo fout ti granmoun nan deyò, dayè m te gentan di deja konsa m pa vle ti granmoun sa bò isit. Yo konnen nou k ap brase nan garaj la, k ap sesi, k ap sela menn, k ap vann kawotchou, k ap bay sa, k ap bagay menn. Ay di m pa vle nou e pou e nou yo pral atake non papa, e jan mwen ap pale la isi papa. Ki bagay nou menm sa menn? Y ap voye lòt de sa k te fenk vini yo ale a menn, nan kisa w ap mete m la menm? Dat m ap travay nan garaj sa la menn. Yeah, n ap travay lontan tou, men yo fò konnen tou gen kèk bagay nou vin fè nan garaj la, nou pa t konn fè yo lontan menn. Kisa menn? Tankou nan vann motè, kèk pyès, vann kawotchou menn, nou pa t konn fè bagay sa yo menn. Mesye, nou ok la, m tande w pale anpil la. Nou ok, patwon. Yo, DG, DG m la. Yo, tout bagay anfòm. Se boulon anba machin dèyè a. Boulon sa, bouji sa yo pa bon non. Vin ba l ou. Bagay wi. Sa w genyen? Se mwen menm. M fè yon ti tcheke sou bredjenn nan wi. Sa l genyen? Wè yè, vini. Pa di m tripotay non. Wè yè, avan m ale, bon machin la, m wè l pran limyè machin. M pa di anyen, l ap pran limyè machin, l ap pran retwovizè. E talè la m wè l pran pyès li mete nan pòch li. M pa di. Yo, papi! Yo, al jere sa w ap jere a monchè, e pa lwa w ap pale la. Talè, talè, talè. E vin non, vin non, vin non, vin non. Ah, papi, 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 vin nan pa la. Non, li bezwen, li bezwen, vini. Vini, vini. Patwon, nan ki bagay? Yo, si mwen nèg sa w plis kole. M te gentan pale ansanm avè w deja. M te gentan di w m 21 nan travay la. Èske m jwe? Non, Afè bagay w ap vin bay lepè. Non, ah, ki lepè sa l pral sou? L pa gen anyen l pral sou non. L pa gen anyen pou l sou non. Lepè pa gen anyen pou l sou. Yo n ap frape, patwon. Ah, pa gen sa gen men. W ap rele sou nou? W ap rele sou nou? Sa k pase men bon bagay, mesye, bon bagay. Vini. Bon bagay. Vini. E pa nou, m pa rele nou. Se ti paka m rele, se deja m rele. Sa k gen, depi kilè w fin tout alèz ansanm a deja? Depi kilè w fin bay? M antre anba motè, antre anba motè a menm. Yo wè lòt ti pe deja vini. Wi, wi, sa k pase. E a de pou m pale avè w. Bon, m al fin fè travay. Depi yo pa, fò nou ka ban m libète pou m pale a PDG a. Pa gen okenn libète, pa gen okenn libète. Gade bon sa w pral pi alèz a patwon la ke nou nan travay lan la. Non, pa gen kesyon de alèz. Paske mwen, se mwen m se bon pou li. Non, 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 non. Nan travay pa gen. Talè, talè, ti fòkè. Talè. Yè swa, gen 3 limyè machin ki pèdi. Non, gen 2 limyè machin ki pèdi, 3 kawotchou. Wi, gen 3 kawotchou ki pèdi. Gen 3 kawotchou ki pèdi. E si w ap byen koute w tande nan pòch ti bredjenn nan. Li gentan pran pyès met nan pòch li. Li gentan pran pyès, li gentan pran pyès ale. Li gentan di m t ap di sa. Li gentan sèmante. Al fouye l pou mwen. Ou pa sipoze bay tou non fò. Si yon bagay k ap pase nan gaj la ki pa nòmal fò n di m. Se granmoun mi. Bon, e pa nou te mete sou machin nan. Men si w ka wè yon bagay ou ka di m tou. Non, m pa nan pale nan. Ou pa panse m ka agrese patou. Men se pa sa w ka viktim aprè sa wi. Ki bay viktim sa? Al fouye pòch li pou wè. Rele lòt gran DG a non pou wè. Rele lòt gran DG a. Li nan telefòn pou m ta rele. Rele lòt. M te wè li nan lakou a. Lòt gran DG li ta yon ti linèt. Li te sou machin li an, rele l mwen, ta pale sou machin li an, rele l mwen. Bagay sa fò l sispann monchè, e sa m t ap di avèk. Si toutfwa yon moun ta vòlè yon kawotchou machin nan w ap touye l? Prizon. W ap ba l prizon? Prizon. Si w kenbe l? Men si w pa ta kenbe l li ta vòlè yon kawotchou oubyen li vòlè kèk boulon. Poukisa tout kesyon sa? Si toutfwa w ta kenbe yon moun nan vòlè la w ap mete l nan prizon. Prizon dwat. Prizon, yeah. Gen nèg ki konn vòlè w pa ka kenbe l wi. Bon, poukisa w poze m tout kesyon sa? Non, m ta renmen konnen si. Èske w gen yon entansyon? Non, e pa entansyon. Nèg yo m ap pale, si nèg yo toutfwa yo vòlè yon bagay, si w pa p fè tiye yo, nan ki prizon te ye? Non, m pa la, m pa la pou m tiye moun. W ap fè arete yo pito? M ap fè arete yo. Ou mete yo nan prizon? Lapolis ap remèt li la bay lajistis, epi pou lajistis konn sa l ap fè. Tankou konbyen kòb yon kawotchou machin konsa ka vann? Si yon moun ta vòlè l, konbyen kòb li ka vann li? Monchè, m pa la pou m reponn ou jan de kesyon sa yo, oke? Dayè se mwen ki mèt garaj mwen, ou pa sipoze ap poze m kesyon sa. Ou fè m sispèk ou. Patwon, kòmsi m wè gon transmetè k ap bay pwoblèm nan kamyonèt la, wi. Fò ta cho nèf wi, transmetè a k ap bay pwoblèm. Transmisyon oubyen transmetè? Mesi boy! Patwon. M pa alèz avè w Vixi. Si toutfwa. Patwon talè Sisi. Konbyen kòb yon kawotchou machin vann konsa? Kòman? Sa ki. Tankou kawotchou machin. Yo, ki bagay sa vin pale avè nou la? Patwon! Non, non, se kay pawòl la vin chache nan bouch pou patwon. Talè, talè, Yo, sa gen viktim, sa gen yon lè konsa. Sa n ap maniganse konsa? Yo patwon talè. Kite piti sa al nan chemen l prale a. Depi lè l vin la l ap pwopoze entèlijan. L wè l gentan mande pou kawotchou. Kite l. Èske w MJ? Kounya, e konsa n pral antrave li. Koz n ap kite l panse l. Ou konnen men m toujou pran ti bagay mwen kòmsi pou m ouvè ti biznis mwen. Nenpòt bagay ki pèdi sou kont. Ye, ou mèt vin pale avè m wi. Wi. Tankou yon kawotchou machin konsa, konbyen kòb yo ka brase la? Yo, sa pral depan de machin nan, èske. Sa depan de kawotchou a tou, wi. Ou gen kawotchou pou vann? Ou gen kawotchou? Bon kawotchou, yon djip anglè la, sa vann chè, djip anglè a, kawotchou a vann chè. Lè w wè kawotchou a, ou bezwen vann li. Djip anglè ap vin la. M bezwen vann nan monchè. Non, jan w ap pale a, Jan w angle a gen kòman m bezwen vann nan. Ok, kote ou gen kawotchou pou vann, ou gen biznis kawotchou? Poukisa w mande Ou gen machin? Ou gen djip angle? Ou pa gen machin, ou pa gen kawotchou. La w ap fè ranvèseman di sijè la, w ap kraze may ti fòkè, e pa sa m di w. Sa e pa derespektan l ye, e pa frekan l ye, hein? Yo gen foli fè biznis wi. Yo pa menm konn sa k rele qu'est-ce qu'un business non. Yo gen foli fè garaj, yo ouvri yon garaj, yon garaj pete. Yon ekip dwèt long nan yon garaj. Frekan l ye wi, ou bay yon lwil pou chanje. Omwen nèg la ta fente m li met yon lwil manje. Nèg la pa met anyen menm. Li pa met anyen menm nan yon bagay. Nèg kraze m. Mesye, ou gon pwoblèm? M chaje pwoblèm. M chaje pwoblèm. M chaje pwoblèm la. Sa w gen? Sa w gen? Pale avè m. Kote bòs yo m prale anndan la? Pase m vin nan yon machin avanyè la. M vin nan yon machin avanyè la, se bouden sèlman nèg yo ban mwen nan machin nan. Bouden nèg yo ban mwen. Oh oh, pale yon bagay ansanm avè w. Patwon! E ki bòs ki te an, a ki bòs ou te annafè menm? E bòs ki anndan la yo, bòs ki anndan la yo, e anplwaye la w ye ou menm? Oh, e, non, e mwen ki direktè, m se youn nan direktè garaj yo. Ou se youn nan direktè garaj yo? Yeah, yeah. Ebyen m pral lok sèvo w wi. Sa k pase? Non, sa k fè m ap pale avè w? Monchè, m pral lok sèvo w. M pral lok sèvo w. Ban m di w byen. Ou pa ka fon garaj pou wap mete vòlè nan garaj la. Non, ou mèt vin avèl. Ou mèt vin avèl. Chachou. Vin nan machin nan. Vin pale w. Dakò, talè. Ok. M ap pale yon kliyan la. Talè, n ap vini, n ap vini talè. Ok, ok, frè m. N ap fin pale epi sa, ou mèt vin avèl. Patwon ap vini talè. Poze si w pa ka vin kote w patwon. Gentan chache, m ap vini chache. Oh, oh. Se w patwon wi. DG, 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 DG. Ban m pale avè l avan. Vini non. Sa e lè manje wi patwon. Talè, talè. Sa e lè manje wi. Talè m ap resevwa yon moun pou patwon an la vini non. Sa e lè manje. Sa e lè manje. Kot patwon an vini, se yon pyès machin ou bezwen achte la ou ka tcheke m wi, tankou kawotchou, motè. Yon pyès machin ou bezwen achte la ou mèt tcheke ti fòkè wi. W ap vann mwen l? Non, se patwon an, patwon an pral mande w byen chè monchè. Se ti fòkè mouda mouda. Sa e mèt garaj la wi ti soumoun. Kisa w pwopoze moun nan la? Sa e mèt garaj la wi, enbesil, kreten. E pa de vòlè k pa nan garaj. Talè, vini non patwon. Kisa k pase la? Non, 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 ou mèt fin pale. Kòman w rele? Ou mèt fin pale. Kòman w rele? M ap defann gade lanje. Se ti mesye yo ki genlè gen biznis la yo pwopoze l sa. Sa k pase? Apa son garaj tèt anba. Ou pap vye langaj ou la, sa k pase? W ap vann mwen vè sa ye? Ti mesye yo. Ah, kite sa pa enpòtan. Sa e lè manje l ye. Yon grangou la. Sa e lè manje l ye patwon. Al degaje w, al manje, al manje. Bagay manje a ti. M ap vini la, m pale ak mesye a. Vini balo non. Kounya la pou yon mèt garaj pou yo pa rekonèt ou. Ou sa m ap di w? Pou son mèt garaj pou yo pa rekonèt ou. Tèlman bagay yo vòlè. Monchè m te vin a yon machin la. Bay eleman sa. Machin nan te gon ti pàn kounya yo fout machin nan yon gwo pàn. Men 2 bòs yo te met anba machin nan. Depi sou jan yo t ap gouye anba machin nan m te gentan wè m t ap pèdi yon pakèt pyès. M pèdi limyè nan machin nan, m pèdi sèvo machin nan. Yon limyè yo sote yo te sote. Manti, m pèdi krèn machin nan. Kawotchou ki pa la yo, yo te plat. Men si nèg la ap fè yon biznis, èske misye, men misye k patwon an. Si w vin chanje yon machin, ou vin ranje yon machin, vin avèk bagay nèf. Menm boulon machin nan te gen te plat. Yo te ise, boulon sa yo te ise. Menm boulon sa yo menn mete yo nan komès mwen, yo pa menm ban m 1000 goud pou boulon yo non. Imajine w gon kawotchou. Kawotchou yo pa menm bay moun, yo pa menm bay moun 200 dola pou kawotchou. 500 goud y ap bay pou grenn kawotchou wi menn. E pa de kawotchou yo te bon menn. M pa vin la konsa non. M pa vin la konsa nèg la, n ap remèt, n ap degaje nou, nou remèt mwen machin mwen wi. A ou pa bezwen pale monchè, kisa gen pou di menn? M ap vin amò anba nou wi. A tout sa k pa bon e pou chen menn. Kòmsi nou gen biznis la mesye. Non mwen map wi m bay madanm mwen ti biznis. Wè sa e garanti m ba ou. N ap remèt mwen machin. Yo bay wouye men on lo bay wouye m konn wè la bay epi m pran m di yo chichi al brase. Fè yo mete yo nan asid batri pou yo ka chanje koulè men. Yo deje mwen epi m se nan demen m soti soti poze mwen. E nan jou yo la nan jou yo la gon manda k ap vini. Gon manda k ap vini. Sa e pa sèvo a? Wi, byen si se yon sèvo li ye. Li ap chache w wi. Ebyen ou byen vini wi cheri. Kòman w fè ize? Kòman w fè ize konsa? Kòman l fè ize? Yon bagay bon nan men w konsa w pale de ize? Konbyen kòb nou vann yo? 15 000 goud. Ki 15 000 goud? Mwen mete yon bèl ti pitit mwen pou ou. Ou pa ka ban yon bèl trap, bèl djòb pou fè. Ou nan mi. Mesye, si w ap achte, achte. Si w pa ka achte, mwen ale. Konbyen ou pa ba li pou 1500 dola? Non, w ap peye l 2500. Oh. On bagay dezyèm, men lè l tou nèf, li pa vann 3000, madanm. Kounye a w mande m tout kòb sa sou li. Kote, e si m jwenn li nèf kounye a? Ebyen, se paske l pa nèf ki fè m twò peye l 2500, wi. M ba ou la bon pri la, sa pou m te fè ankò la menm? Size, sa byen. Wi, m ka ede w. Ou sanble pa wè nan je. Sa pase? Yon ti pitit tankou w, ou bon li lage w bò yon lari konsa, pandansetan gon ekip djètlimenn k ap pase, menn k ap wo, men frè m. M pa enterese nan fè djètlimenn non, mèsi. Se lavi m ap chèche la. Non men, yo, men paske l t ap pi nesesè pou yon moun ki ka ede w menm, ki ka ba w plis èd li menm. Èske w konprann sa m di w la? Ki t ap pi bon pou ou. Ban m poze yon ti kesyon. Èske ou wè m chita la? Ou wè ke sa m ap vann yo la? Se bagay ki vann chè yo, e ki rantre lajan. Ou pa ka di sa. M just wè w ki te pi chè. M just wè m te ka fè w pi chè. Sensèman, m just wè m te ka tankou mete w pi alèz, fè w pi chè. E mete w yon kote ki koute plis tou. Èske w konprann sa m di w la? Mesye, ok, m konprann sa w di a. Mèsi bokou. Èske w ap achte sèvo an? Èske w ap achte l? M oblije achte l poutèt m ap resevwa, men tankou jan w di m ye a, m p ap ka peye l kòb sa, w p ap ka retire anyen sou li? M p ap ka retire anyen. Si w pa ka achte l, depoze l. M pa ka retire anyen. Paske m kwè ke m apresye w la pou w t ap gade m konsa. Mesye, si w pa p achte bagay lan, depoze l la pou mwen. Sispann manyen m, silvouplè. Ou pa gen limyè, ou pa gen limyè ti RAV4 2022 yo? M pa gen. Genlè e pa achte w vin achte, e pale w vin fè m pale, m pa gen. Mèsi bokou, mèt ale. M te kontan wè w. Nimewo telefòn ou nan men m, silvouplè. Mesye, silvouplè, wi. Byen, ok. Mèsi bokou. Moun nan pa p achte, ap vin fè w pale. Oh, l te ka fè si, l te ka fè sela. Kòmsi sa e pa lajan m ap fè ladan l. Ay lè manje wi. M pa di depi m nan garaj nan la, afè pou n ap soufri pou manje a e rans. M gentan grangou la anpil. Ebyen m pa t gentan gen kote al machann manje a, m pa di depi l fè lè manje, m pral manje alèz. Gaz la kenbe m nan biskèt. Se chak mwa n pral peye l. Ale la wi. Hein. Kòman nou ye la? Kòman n ye la, kòman n ye la? Mete de manje pou nou a 500 goud. Talè, konbyen w vann manje yo? Manje yo vann 120 dola. 120 dola? Mete de manje 1000 goud. E, non, talè ti vòkè. Se bòs garaj la nou ye. Se nan garaj la nou fèk fin travay. Wi. Ou pral fè yon bèl kòb avè nou la wi. Chak mwa la, chak mwa. Chak jou w ap vann nou de manje a 1000 goud. Chak mwa w ap touche. Wi. Chak mwa m ap touche. Wi, de manje. Bòs yo ki la, lè yo vin achte manje nan men m, yo peye m chak jou. Bon, m pa menm konnen nou menm chak jou pou nou te vin achte manje nan men m. Kaka k pral voye. M pa vin vann nou kredi a. Kote m ap vin vann nou sa yo kredi a? Kote m konnen nou? E valè ki m devann Nou pa konnen kisa nou ye. Nou ki pres garaj la, nou ki plas nan garaj la, nou ki mèt garaj la. Nou pa konnen kòm nou menm kòm bòs nan garaj la. Ou pa vann nou kredi? Non, m pa vann kredi. M pa vann okenn moun kredi non. Mesye. Sa vle di si moun grangou la. W ap kite nou mouri grangou la. W ap kite nou mouri grangou la. Pou ta gon machin tou, pou ta gon machin pou ta pote nan garaj la. Pou ta gon machin pou ta vin echè. Menm te gen yonn la, menm te gen yonn la, vin achte. Vin bòs la, kiyès ki pral nou sèvi? Ann ale ti bòkò ki te blaze moun. Ki te fè moun wont, fè moun wont. Hein? Men sa yon frekansite monchè, m di w m ap peye w chak mwa. W ap vin blaze moun. Menm ke biznis se pa ke se yon bòs m ye wi, se yon bòs, se yon mekanisyen m ye. Fò aksepte yo poko konnen w. Ou poko fè non, ou poko fè non. Vin wè sa moun vin chante nan figi moun la. Ou poko ranje gwo trelè. Ann ale. N ap kite manje a. Ou vle nou pran l? Avanse ti bòkè. Kouman je ye la? On ti kole l ye. M ap vann nou l, m pap menm vann kredi menm non, m ap vann nou l pou nou vin pote kòb mwen, ban mwen demen si Dye vle. Demen si Dye vle, bonè m bezwen kòb. Wi. Ebyen ok. Mèsi bokou. Vin pran pòz enpòtan l. Ou konn pwoblèm m gen avè yo? Yo pa konn moun y ap monte sou moun. Alò l pa konn si e bòs garaj nou ye. Li pa konn si e bòs. Nou poko ouvè manje a. Wi, yo bliye ba nou kiyè. Al dèyè kiyè a. M ap kenbe manje a. Al dèyè kiyè a. Al dèyè kiyè a. Al dèyè kiyè a. Ah non, non, non. Al dèyè kiyè a. Non, al dèyè kiyè a. Manje la men nou. Non, men ann ale. Al dèyè kiyè a. Al dèyè kiyè a non. Al dèyè kiyè a. CG Classic Vibe. Bip, fyèl! Kaka k pral voye. Sa pa endikasyon pou ap manje nan lari non, n ale. Nou p ap ofri chachout mèt garaj la. Oh oh. Fò nou ofri moun nan wi. Pa ka ap manje nan lari konsa, fò nou ofri moun nan monchè. M pa konn sa w panse non. Se yon biznis li ta dwe konnen. Biznismen. Non, e pa bò la, e pa bò la, e pa bò la. M gen oto parts. M fon ti oto parts, yon mini oto parts. Sou garaj ou gen oto parts. Tande, tande, gen de bagay m wè la e jete n ap jete yo. Men tankou, m pral montre w. Atò m ap ofri w yon ti manje wi. Talè, talè, yon bagay m ap montre w. Tankou sa, e pa jete n ta wè l jete l, men menm yo kontinye bay mwen ti bagay frè m. E jete n ta wè l jete yo menm. Kòman jete n ta pa jete yo? Patwon, ka on nèg atè tou monchè, sa pa bon monchè. Sa jete n pa bon. Sa k gen menm, mwen di nou ti bagay, nou renmen sèl nou menm kòmsi nou ap fè pwogrè nan lavi. Non, non, Wè bòykotaj la, wè bòykotaj la, wè bagay la, wè bagay la, se Alex wap panse, Alex wap panse. Wi, e a misye panse. Ay se misye, e misye k ap achte manje pou ou. Ou pa t janm konn fè sa pou nou. San li fin nan pa ba w manje. Ou menm k achte. Ou pa gen dwa, ou pa gen dwa, ou pa gen dwa fè sa. Ou pa gen dwa achte manje epi nou menm. Kòman w jere garaj la la? Kòman w jere l la? Wè bòykotaj. Oh, ou pa respekte nou mwen. Pè Annik vin la, gen achte manje bay pè a. Sa ki menm, nou menm nou manje. Si yo pran manje a la, si yo pran manje a la, e garaj la k ap peye sa wi. Garaj la k ap peye sa. Garaj la k ap peye sa wi. Nou menm nou pa fonksyone nou menm. Depi depi manje a pèdi la, garaj la k ap peye sa. Ay si de nèg sa yo apranti yo, y ap vini, y ap manje bèl, manje bèl. Garaj la k ap peye sa. Konsa pou manje a pase. Garaj la k ap peye sa, pa bezwen pale garaj. Garaj la k ap peye sa. Kaka chat la pral peye chat la poze so. Yo pral peye, yo pral peye. E ti fòkè. Mesye nou twò anlè. Poze. Poze, pa di anyen, kite manje a, pa di anyen, kite manje a. Kite manje a, poze. Garaj la k ap peye sa. Pa okipe. Poze. Poze, poze so. Poze so, poze so. Ou la poze so, ou la poze so. Men nèg ap manje, w ap di m poze so. W ap di m poze so, men nèg ap manje. Tout manje ap fini, w ap di m poze so. E pa gon kawotchou pou m vann la. Ki jan? Se sòm nan, m gentan gon kawotchou m ap vann pou 3000 dola. M pa nan bagay òlalwa mwen menm. Sa ye, m pa nan bagay òlalwa. Mache mache a. Vin ba, vin ba, vin ba. Mwen wè ou pi pase la, sa k pase? Kouman se manje a, sa k pase la, yo pran manje a? Oh, sa k pase la? Sa k pase la? Sa k pase mesye a plis pou l di a la li menm? Manje a gou wi. Poze nan de papa. DG, DG. DG sa w fè la? Ap wap manje nan manje anplwaye yo. Non, e li mete nan bouch mwen. Non monchè. Kiyès ki premye vin nan garaaj la nou de a menn? Ki te fè garaaj la, bèl garaaj la kote li a menn? Ou vin a de apranti menn. Wap ba yo manje menn, fout sou nou menn. Di chè la sou nou menn, bat nou pa ka manje l, bòykotaj li ye. Pa kriye, pa kriye. Pa pale, pa pale. Pa pa m bo ladan. Pa pale. Sa wòk lo, yi sanble gang. Revoke yo. E sa k fè m voye rele w pou n pran yon desizyon. Anben, ou mèt pran desizyon, ou mèt voye yo ale wi. Moun mwen yo gentan gen biznis sou tèt garaj la. Kliyan, ou pran kliyan sot parèt la. Kliyan voye mwen lè l pa trap mwen. Pou l di m konsa, plak machin li, sèvo machin li, memwa machin li. Bon, men kat memwa machin li pa bon. Konnen gon bagay, si w ap voye nèg la ale, fòk a ba l ti kòb li a, m pral prepare ti kòb nèg yo pou yo, pou m voye nèg yo ale. Si tout fwa ta voye, Pa gen pwoblèm. Si tout fwa ta voye m ale la, konbyen kòb n ap ban mwen? Si tout fwa n ta Ou pa ni ale ti fòkè. Ou pa ni ale. E nèg sa, e pa itil sa ou pou ale. Ou pa ni ale. Desizyon an, e ou pou pran desizyon an. Mèt voye yo ale. Bon, mwen pou mwen deja pran desizyon an. Mèt voye yo ale. Yo bay pwoblèm. Yo gentan gen biznis la. Non, sa gen ou menm ou toujou an kòlè konsa. Toujou an kòlè pandan m sot fè sakrifis la achte manje m. Kredi m sot achte manje a wi. Kredi m sot achte manje a wi. Gade djòl ou. Gade djòl ou nan manje a. Gade djòl li nan manje a. Yo mal kontinye. Patwon m ap kontinye travay. Mwen kwè mwen ou travay pou patwon lach. Mwen kwè mwen travay pou patwon lach. Mwen kwè mwen sa. Mwen prezans nou manke jwenn mwen sa eske. Fò nou menm ki deja mwen balans. Si se ti fòkè ki dedouble la, ap gen san k vole la wi. M ba l ou. Leve, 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 vin ba l ou, vin ba l ou. DG m ba l ou DG. Wè, wè tonton m dedouble, tonton m pa fè aksyon. Depi se ti fòkè ki dedouble ap gen. Kote pou m fè, sa k pase? Yo tande DG. Wè, wè se tonton m ki dedouble la, pa gen mò fè. Mesye, mesye, mesye. Ey, ti fòkè, ti fòkè, ti fòkè, ti fòkè. Ti fòkè! Pa ba nèg yo. Ti fòkè! Ti fòkè! Pa antre ba nèg yo. Pa antre ba nèg yo. Ti fòkè n ap kite garaj la. Lage l, lage l, kite l avèse. Kite l avèse la. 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 Mesye vin ba nou. Mesye nou bezwen. Ban m manje l la. Non, ban m manje l la. Ban m manje l la. Ban m manje l la. Ba ti fòkè manje l. Ba ti fòkè manje l la. Ba ti fòkè manje l la. Lage l, lage l vini la. Men l ap vini. Ba ti fòkè manje l la. Ok. Wè istwa de apranti, pa t konn gen bagay sa nan gaj la non patwon. Pa t konn gen anyen ki te nan kont patwon nan gaj la. Pa t konn gen goumen menm. Konnen ki gen apranti, gen goumen, gaj kraze. Patwon fè sa. Wè DG patwon koz sa. N ap kite garaj sa. E tèt ou yo poko rache a. N ap kite garaj la. Ti piti sa mwen. Patwon ba l, DG, DG vini. DG m ba l. Yo ba prefè de anvlòp. DG vini. DG vini men. DG vini. Yo DG. W al tande nou la wi. W al tande nou. Wi m ap tande nou, m gen de zòrèy mwen, m gen de zòrèy mwen. Èske lè m te nan travay la tou konn gen bagay sa k ap fèt la? Kòmsi bagay Non, non, m pa t konnen non, m pa t tande anyen non. Se a de moun, èske w wè m di? Li sot a de moun. Li vin a de moun. Li se vin a de apranti sa yo. Moun yo anba lebèl nou yo ta di èske w wè m di? Kay mwen moun yo al achte manje pandan mwen m ap fè a grangou. Nou grangou wi menn. Sa poko fèt pandan la moun sa yo manje pou nou non. Mwen nou manje, mwen E mwen grangou tou paske yo pa sou ki yo manje l. Visye èske w wè m di? Yo manje 3 kiyè nan manje a. Pa gen pwoblèm. Misye vin bay de moun yo enpòtans sou nou. Wè batay ki sot gen la. Revoke moun sa yo. Wi, m ap revoke yo. M ap revoke yo. M ap revoke yo. M sou ka retire patwon mete nou sou tèt. E DG Ti Linèt. Ou vin jwenn mwen. Yo, m gentan pale a misye, wè m bezwen di misye. W ap bezwen di nan, w ap bezwen di nan. M mèt deplase. Oh, kalme w! Ti pakè kite sa! Kite sa, kite sa! E wè la blòk la m kenbe l! Wè la, wè la blòk la m kenbe l! DG! DG! DG wè bagay la? Wè eskandal ki gen nan garaj la? Wè DG! Revoke tou de nèg sa yo rapid la! DG revoke tou de nèg sa yo! Lepè! Lepè soti avèk ti. Mete w la, mete w la! Mete w la nan bagay sa, se pa lye garaj la pou fè. Mete w la, ou pa pral ale. Patwon di, DG a di l pral revoke w. Ou pa pran travay ou menm. DG a pral revoke w. Fache anpil wi frè. Premye fwa nèg ap vin banm level la e papa. Sa prale blòk sou nou. Apre sa prale blòk sou nou. Se apati de jodi a nou pa fè pati garaj ankò. Tonton ap pale, ki garaj? Ki garaj? Garaj sa mwen map fè. Tonton ap pale. Garaj sa pran nesans sou do nou. E nou goumen pou garaj sa la. Pa gen pa gen. Leve pil motè lou. Èske m di tout venn zon, tout venn zon dom soti nan leve motè. Leve motè. Devise kawotchou men. Retire sèvo machin. Fou men. Garaj ap soti sou nou. Garaj la map pran 15 machin nan garaj la. Yo, wè ti Toyota sa tou pou mwen menm. Level misye. Gad level la. Sa tou mache. Misye nik sot kote l soti a 2 piti. Èske MJ. Vin ateri la manje bèl manje ti Michel la wi men. Nan garaj pa m nan. Yo wè wè. Nan garaj kòmsi ki fèt sou mwen an. Se bon wè nan kyès nan. Premye kyès diri Ayiti men wè jan l mòdòk men. Michel la wi men. Bèl poul wi men. Èske diri an move. Mesye nou revoke. Bagay sa poko fini vre.